M vin tcheke mailbox mwen epi m di ban m fè yon ti refleksyon. Men apa Ayiti pa itilize mailbox ankò? Men yo di m Ayiti te konn genyen mailbox. Sa vle di moun sa yo, yo menm pa travay ankò. Moun prèske pa ekri ankò non, moun pa voye lèt ba moun ankò. Teknoloji a. Men nan peyi ki avanse yo, yo toujou itilize mailbox. Tout biwo yo, ou resevwa lèt, ou resevwa tout enfòmasyon, kèlkeswa l te lopital, kèlkeswa sa ke w ap regle a. Nou ap avanse osinon n ap fè bak? Lekòl yo pa fè je korespondan ankò. Ayiti ap vanse oubyen l ap fè bak? Jenerasyon ki te la avan yo te konn pi byen reflechi oubyen se jenerasyon sila a ki ap pi byen reflechi? Nan travay yo, yo toujou rekòmande lèt. An, m konprann. Yon mesaj, yon tèks mesaj, yon WhatsApp, yon tèks Messenger oubyen yon post sou Facebook pi enpòtan pase yon lèt. Nou dwe kòmanse reflechi nan kèlkeswa enstans, nan kèlkeswa gwoup, oubyen nan kèlkeswa kote ke nou ta ye a. Pou n reflechi, èske n ap fè bak oubyen èske se avanse ke n ap avanse? M panse nou dwe repanse kisa ke n te konn fè yè ki merite chanje, kisa ke n te konn fè yè ke nou dwe rekòmanse ansanm avèk li ankò. Paske lòt peyi yo, yo toujou itilize mailbox. Yo toujou itilize bwat a lèt, hein. Nou dwe kòmanse panse ansanm avèk sa yo, jenerasyon ki la jounen jodi an, pou nou wè èske nou ap vanse oubyen èske nou ap fè bak. Paske nou ka toujou itilize teknoloji an, jan ke m di an, nan kèlkeswa videyo a, nou ka itilize teknoloji an pou nou avanse. Men sa pa vle di pou nou neglije sa ke n te konn fè yè yo. Paske moun yo toujou fè lèt, yo gen dwa pa itilize yon plim sou yon fèy papye, sa yo rele maniskri a, men yo itilize yon laptop oubyen yon tablèt, yo tape l, yo soti sou papye, yo mete l nan yon anvlòp, yo mete adrès, epi yo voye l kote ke y ap voye l la. Men jounen jodi a, nou pa fè sa yo ankò. Epi n ap kritike lòt peyi, n ap kritike lòt nasyon, n ap kritike tout moun k ap avanse, men nou bliye sa ke nou te ye yè. Ede m pataje ti videyo sa.